ye, bebe? Si m ta di w yon bagay, ou pa p kwè m. Kisa? Ou wè flè sa? Jan w wè l piti a? Ou wè tout ti branch ki gen ladan l? Non, ann nou pa ret nan wotè a. Depi w antre wotè a, sa ye pou w konnen bagay vi prive, ou konprann? Met sa apa. Sa vle di, ou wè jan w wè ti flè a ye la, se, ou wè a chak ti branch ki ladan l la, se vo 1000. Ok, ann di si sa gen 1000 ti branch flè, chak gen 1000 ankò, li vin vle di yon pakèt bagay. Sa vle di kantite lanmou m gen pou ou, bebe. Mwen pa gen anpil lanmou, cheri. An palan de sa, an palan de lanmou, bebe. Nou sou 5 an ansanm, pa vre? Ya, anpil tan ansanm, m kontan sa, sa fè m plezi nou gen tan sa. Fanmi nou konnen. Egzakteman, e pa tout moun ki nan tarif sa non. Ki gen chans sa. Egzakteman, se yon gran privilèj. M fè sakrifis pou ou. A bon, ou te manje, cheri? Ou te manje? Wi, m manje. E pa sa m ap pale avè w, bebe. M fè sakrifis pou ou, m riske vi m. M jete timoun pou ou nenpòt 2 a 3 fwa. Oh! E pa ou ki te mete w ap fè oh a. 2? Oh! Ou sonje kounye a? Sa fè m mal. Ann kontinye, bebe. M vle pou nou marye. Apa w ekate, kote w pral la? Bon bebe. Ban m vire m ka gade w. Bon bebe w konnen e. M konnen kisa? Jan sitiyasyon ye a, w konnen e. Maryaj la se yon gwo angajman li ye, pa yon bagay ki. Je sais. Non, ou konnen fò w fè prepare pou bagay sa, pa yon bagay ou fè. Cheri m pa bezwen preparasyon. Marenn, parenn, mwen menm, ou menm. Se marye m bezwen marye, m bezwen madan Jiji an. Ban m di w cheri, fò n ta gen yon marenn ou parenn kòm tankou yon sponsor. E pa ka nan nenpòt moun non, fòk ka spend wi. Marenn, marenn bò kote pa m nan ap sponsor. Chèche parenn nan ou menm. E m serye Jiji, paske wè si m pa ka nan bay timoun piti ankò, si nou pa ka marye, ke nou kanpe relasyon an. Paske nou gentan gen 5 an, m fè anpil sakrifis, donk kounye la se pou ke mwen madan JJM. Sinon m pa ka mennaj JJM ankò. M twouve mennaj lan twò. Twò ba. Egzakteman. Nan tèt ou li ye, baby. Non, li pa nan tèt mwen. Mwen tankou si n poko marye m ap plis konsidere w ke lè n marye. Non, pawòl w ap ban m la. Men, ou pa ka kòmsi ou pran yon ti pasyans, kòmsi Pasyans 5 an. Oh! Ou serye? 5 plis 3 cheri pa anpil tan e 8 wi. Non bebe. 8 ti grenn. Non bebe. M pa ka tann. Wi ou non? Sa ap fèt menm. Talè bebe. Fò m pa kenbe sa pou kò m. Mèt ban m ban m yon minit m pral m pral. M gon tonton m ki sot Etazini li isi a la. M pral rejwenn li lotbò a epi m ap vin kote w tousuit. On minit. Ya pou l ka plan. On minit Jiji. Ou konprann sa m di w la pou m ka jere tout bagay. Paske ou konnen li nan fanmi an lontan gen kèk bagay ou konprann. Dakò mi amor. Bizou, m ap vini, manmi. Ok, cheri. Wi, anpèchman. Monchè, bagay yo rèd vre. Mwen, m son bon timoun nan zòn nan. Mwen, m ede tout moun. Men gen moun ki pa konprann sa. Non, men, yo di w konsa, depi moun nan bon, l ap toujou jwenn rayiman, papa. E sa fè mwen, m te konn ede moun, m pa ede moun ankò, papa. Monchè, mwen nan mwen menm, mwen nan limit mwen. M bezwen. Men mwen. Sa ou di w bezwen. Pito. Ak pa se JJM. Bon m di w m bezwen monchè. Pale non JJM e nou. Monchè yo di yo pa bezwen monchè. Men bagay sa m rayi avè w la wi. Ann pale non sa w gen. Ou tonton m wap viv Etazini. Hein? Ou apèn antre. Monchè e yon fanm m gen la nou gen 5 an monchè. 5 an nou renmen? Egzakteman. Mwen m sèlman santi m alèz nan renmen an. Sa vle di m konnen nan men kòmsi tankou nou gen lè nou renmen. Gen bagay ou ka fè ou konprann sa vle di ou ka rantre tèt ou, ou ka soti tèt ou, ou ka rantre. M konprann sa w di a. Kounya la li sou marye menm. Ok, ok. Sa vle di w tonton m vle kòmsi w defann mwen fè m kòmsi. Sa vle di debalize moral li. Egzakteman, maryaj, kòmsi yon moun marye ansanm avè m tankou se enposib pou mwen fè sa. M konprann monchè. Se renmen an k ap bon mwen. Ebyen, lè fini tou, manzè pa respekte tèt li. Lè yon timoun piti tankou l bezwen marye avè w. Nan leta serye, ou ta dwe arete w, li li menm li manje. Non monchè, ann ale monchè, ann ale, ann ale. Ey, n ap vini, ey, Jimmy. Mi amor. Bebe. Ven. Hey, he is my uncle. Tonton m nan t ap pale w la. Yeah, my name is Empêchement Mayas. Vanessa. How are you? Vanessa. Okay, yes, guy. Yeah. Yeah, she is, she is a nice boy. You are a nice boy. You are cute. Thanks. Eh? M pa ka boy non tonton. M pa ka boy. Boy ou pa, Gèl, gèl, ok, n a gentan pale tout sa. Yeah, baby, sorry. Konnen kreyòl li pa tèlman bay kreyòl la byen. Sa vle di konnen tanzantan, ou konprann? Pale kreyòl piti piti. E sa m wè. A little bit. A little bit. Yeah. Kounye a la, cheri, l ap pale ansanm avè w swivi de sa w te di m nan. M pale tout bagay ansanm avè l, m di l men kisa w bezwen. Kounye a l ap pale, l ap fè swivi ansanm avè w. Fè swivi avè l. Yeah, bon, cheri, so m ap eseye wè kòman m ka pale kreyòl la, ou konprann? Of course. I'm so, I mean, JJM se sanse, bon, li pa sot nan vant mwen, men se sanse pitit mwen. She is my girl, you know? She is my girlfriend. Pitit mwen, sa vle di girlfriend. So, Stop, uncle. M pa ka kizi yon girlfriend, monchè. Kòman pou m di? Kisa pou m di? Kaka sèl mo pale. Ok, ok, m pa pale anglè. Ou manje l, ou pale l tou. M pa pale anglè ankò. Yes, baby. Wi. So, misye, li pale m de maryaj la. Mwen konnen misye se yon jèn, so. Li di w konbyen tan nou gen ansanm tou? Li di m nou gen anpil tan. Men misye se yon nèg, lè misye te piti, li te gen yon lwa ki reklame li. Yon lwa ki rele Agwatawoyo. Ok. Donk, misye marye 3 fwa. Tou lè 3 medam yo mouri. Wi, se sa. Yo dead. Serye? Se sa. Of course. Yeah. Yeah, tou lè 3 mouri. So, yon jèn timoun tankou w, m pa ta renmen w al mouri tou si w al nan maryaj. Yeah, sa vle di kanpe sou maryaj la, n ka toujou ret nan renmen. Ou te konn sa? Yeah. N ka toujou ret nan renmen, èske w konprann? Sa m di la. Epi timoun yo pèdi a, se pa remèd lòbèy ak tete yo non, se menm lwa a. Yeah, se lwa, se lwa chak fwa ou wè w gwòs epi w wè ou down, is the roi. Is? Yeah. Yeah, of course, of course. Yeah, ou konprann? Of course. Sa vle di nan renmen an ap, tonton m te di w nan renmen an ap. Si w marye, ou pèdi vi w. Kounye a w ap fè yon chwa. Pale rapid because I'm pressed. Non, men m ap monte la, m ap oblije. Non, lè li klè, tonton m klè avè w, li di w nan renmen w ap ka rete. If you married, you cannot. Non, mwen menm m pa ka ret nan renmen. Kisa w vle ojis? M pa gen laj, m bezwen pou m marye, pou m gen fwaye, Sa vle di ou pa vle renmen an, se maryaj ou vle. Exactly. Men e marye w pa ka marye avè m. Listen, listen wi. E marye w pa ka marye avè m nan, si w marye w ap mouri. Ou vle mouri? Ah, Pa fòseman pou m marye avè w, bebe. Ok, sa, ok, cheri, men sa n ap fè. Etan done ke ou se yon jèn timoun, ou pa ka pral mouri vrèman, paske si w al marye a misye, w ap mouri. Mwen menm m pa angaje nan anyen. M pa angaje non! Mouri a yon mit. Ey, gade, JJM, ou pa gen lapawòl ankò. Mwen menm cheri, m ap ba w dwèt mwen. Depi w vle ou ka pran m, ou ka marye avè m. Paske mwen menm m pa lib ni tou m pa angaje a pèsòn. Men se sa m bezwen, m pra, laj ap monte, m bezwen mari, timoun. Laj ap monte sou mwen tou wi. Cheri m ba w dwèt mwen bebe. Met yon bag ladan l. Talè, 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 poko, poko. Kisa? Bagay lwa yon mit li te ye. Sa m pa konnen l. JJM. Epi ou menm se yon fo onko, ou bon onko vre. Ki eta. Ou konfime bebe, se pa fòt mwen. Kisa m konfime a? JJM. Anpèchman pa yon pwoblèm tande. Pwazon touye, toujou touye moun wi.